Salut et byenveni sou chanèl Infostar la. Anpil moun konnen lanmè se yon bagay ki vrèman enpòtan, sitou nan dat vakans. Jodi a mwen vin prezante w 10 plaj ki pi danje nan mond lan. Avan nou antre nan videyo a, banm poze yon ti kesyon ki vrèman fasil. Èske w ka di m ki kontinan ki mwen peple nan mond lan? A, Loseyani. B, Ewop. C, Azi. D, Afrik. Kite repons pa w la nan espas kòmantè a, nan fen videyo a m ap ba w vrè repons lan. Sa a se top 10 plaj nan mond lan ki pi danje. Lil Fraser se yon il ki sitiye ann Ostrali ki gen yon sipèfisi 2630 kilomèt kare, 123 kilomèt kare de long e plis pase 25 kilomèt de laj. UNESCO te mete l nan lis patrimwàn nan mond lan an 1992. Plaj ki nan il sa yo vrèman bèl, yo entèdi moun benyen ladan yo akoz de reken mechan e kwokodil mawon, paske depi yo mòde yon moun, li ka tou mouri sou plas. Gen yon bèt ki nan dlo a ki rele dingo oubyen chen sovaj ki bò lanmè a, nenpòt moman yon moun ap benyen li ka rive sou li e detwi l. Plaj Chowpatty se yon plaj ki sitiye nan peyi End. Li rive kòm plaj ki genyen plis fatra nan mond lan. Chak ane, yo retire plis pase 60 000 tòn fatra nan lanmè a. Se sa k fè yo entèdi moun benyen nan lanmè sa akoz de vye maladi. Latol de Bikini an Mikwonezi se yon plaj ki entèdi akoz de lè a ki polye. Gaz kabonik k ap degaje a kapab mete vi moun k ap benyen yo an danje. Se pou rezon sa yo entèdi moun nan espas la. Kilauea Beach, Hawaii, se yon plaj ki sitiye nan peyi Etazini. Se yon kote ki gen vòlkan konn eklate, li ap akoz dlo lanmè a cho a 100 degre Celsius. Se pou rezon sa yo entèdi moun ale nan plaj sa pou yo pa pèdi vi yo. Praia de Boa Viagem se yon plaj ki sitiye nan peyi Brezil. Gen yon gwo wòch ki nan lanmè a. Andedan wòch la gen anpil gwo reken dèyè l. Lè reken yo ap vini moun yo p ap ka wè yo, se pou rezon sa yo entèdi moun yo benyen nan lanmè sa. Playa Haina se yon plaj ki sitiye nan peyi Sendomeng. Danje plaj sa gen ladan l se polisyon. Se yon kote yo retrete batri, se la yo jete tout vye bagay batri yo. Vi moun ki benyen nan plaj sa vin an danje. Se pou rezon sa yo entèdi moun nan plaj sa. Acapulco, plaj sa sitiye nan peyi Meksik, se youn nan plaj anpil moun te konn al pran plezi yo. Danje ki gen nan plaj sa se kriminalite. Se la anpil gwo dwogè yo konn al pran plezi yo tou. Anpil moun pèdi lavi yo, yo konn anlve yo, touye yo. Depi lè sa, moun yo abandone plaj sa. Gangs Bay se yon plaj ki sitiye ann Afrik, se youn nan plaj ki genyen plis reken blan. Dlo a konn frèt pafwa, men kouran dlo a p ap pèmèt moun yo benyen, se pou rezon sa anpil moun prèske abandone plaj sa. Volusia, se yon plaj ki sitiye nan peyi Etazini, se yon plaj ki genyen plis atak reken ladan l. An 1882, yo te anrejistre 242 ka grav, se youn nan plaj ki pi danje, malgre yo pa anrejistre twòp ka ankò. La Plage des Morts, se yon plaj ki sitiye nan peyi Meksik, danje li gen ladan l, li gen yon kouran ladan l e lanmè a vrèman fò. Depi yon moun antre nan lanmè a, aprè 10 minit li ta sipoze soti paske kouran kapab pote moun ale jis li pèdi lavi l. Nan kòmansman videyo a mwen te poze nou yon ti kesyon ki vrèman fasil, ki kontinan ki mwen peple nan mond lan? Ebyen vrè repons lan se A, Loseyani. Mèsi paske w te rive nan fen videyo a pou w te konnen 10 plaj ki pi danje nan mond lan. Bay avi pa w nan espas kòmantè a, di sa w panse de plaj sa yo. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa. N ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.